M ap di yon gwo bonjou ak chak grenn moun ki ap gade videyo sa. M ap salye pèp ayisyen an. M ap salye chak grenn moun ki nan geto yo. M ap salye fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. M ap salye dyaspora yo an jeneral. M ap fè videyo sa pou mwen pale de 2 dosye enpòtan, ki se dosye gaz la avèk dosye lapolis. Pou gaz la, mwen vle pèp la konnen e ke gen gaz. E se move politik nèg yo ap fè ak gaz la. Se vre, gen kote nèg yo pran kamyon gaz la, yo mande lajan pou chofè a, epi yo mande lajan pou kamyon gaz la. Pèp la konsyan de sa. Men, ban m di nou yon bagay. Sot gen 2 jou grèv e ke sektè sendikal la te lanse. Pandan 2 jou grèv sa, te gen yon bato ki te akoste nan tèminal Varreux a, ki t ap ponpe gaz. Sa vle di gen gaz. E mwen vle tout peyi a konnen ke gaz sa poko menm distribiye. E pandansetan, gen yon pakèt gran nèg ki stoke gaz la. Yo fè gwo rezèvwa lakay yo, yo mete gaz nan bout kamyon pou y al vann li pi chè. Gen nan gran nèg sa yo ki stoke gaz la, se paske peyi a p ap gouvène e yo konnen a tou moman peyi a ka fèmen. E kòm gran nèg sa yo, jodi a, yo pa ka fè lajan nan dwòg jan yo te konn fè a, se avèk gaz la e ke moun sa yo, yo ap fè lajan. Sa a se yon premye aspè nan pwoblèm gaz la. Kounye a, gen yon lòt aspè nan pwoblèm gaz lan. Chofè k ap mal touche, tou pwofite fè grèv anba chal, paske non sèlman y ap kidnape yo, e y ap mal touche. Ban m di nou, moun k ap gad videyo sa, m ap di nou bagay, m ap poze nou yon kesyon. Èske nou janm wè moun ki gen gwo biznis yo gen pwoblèm gaz? Sa vle di, moun sa yo, yo gen kontwòl gaz la. Yo fè politik avè l. E nou wè, se ti malere, malerèz ki gen pwoblèm gaz. Chofè moto, chofè kamyonèt, se moun sa yo ki gen pwoblèm gaz la. Antouka, mwen ba nou verite a, si nou vle, n a pran desten nou an men. Se sa m te vle di pou kesyon gaz la. Kounye a, ban m manyen dosye lapolis la. Léon Charles, kòm ou di se lè w fin touye m, w ap kraze fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, se lè sa w ap demisyone. Ou wè, m poko ap pale de wo grade nan lapolis la ki fè All Black. Sèl sa m ap di wo grade nan lapolis ki fè All Black la, sonje m t ap travay pou ou. Kounye a, ou ap prese touye m pou m pa gen tan pale. Sonje gen yon bagay ki rele èv postim. Menm lè nou ta rive touye m, odyo yo la deja, tèks yo la deja, ak plim mwen, ak tout vwa m. Kounye a, ban m pale ak polisye, frè m yo, frè dam mwen yo. Mesye, èske se mwen ki pa bon? Jan nou wè y ap itilize nou an, se konsa yo te konn fè m, mete m devan, jiskaske wo grade nan pnh la, plis Pierre Espérance ak Marie Yolène Gilles echwe m pou rezon politik. Anpil nan nou mesye nan lapolis la echwe deja. San nou poko menm konn sa menm. Lè m mouri, fomi a ban m nouvèl. Mesye, frè dam mwen yo, ann pa kite moun itilize nou pou zafè pèsonèl yo. Kont mwen. Nenpòt sa k ta rive, nou frè m deja. E n ap rete frè m pou lavi. Mesye, se avè nou m te ye, m pase 14 an nan enstitisyon an avèk nou. M pase 14 an kote ke m ap moute menm machin avè nou, m ap manje menm manje avèk nou, m ap pran menm imilyasyon avèk nou. E sa k fè m konn tout imilyasyon ke n ap sibi. M konnen gen anpil nan nou k pa ka peye kay. M konnen gen anpil nan nou e ke ki pa ka voye pitit nou lekòl. M konnen anpil nan nou, mesye, ki chaje pwoblèm menm jan avè m. Mesye, sa nou wè m viktim de li jodi a, nou tout nou ka viktim de li. Nou konnen gen yon pakèt bagay ke y ap repwoche m se manti, mesye. Nou konnen trè byen gen bagay y ap di sou mwen, mesye. Se pou rezon politik, se pou yo ka detwi m pa rapò avèk pozisyon politik ke m pran jodi a ki fè moun sa yo ap detwi m, mesye. Mesye, nou konnen trè byen se Pierre Espérance a Marie Yolène Gilles ki fè rapò tèt anba sou mwen, ki mete m kote m ye an. Mesye batay map fè a son batay pou m wè mesye, pou nou menm kòm polisye nou kapab benefisye l. Gen anpil nèg pou rezon politik, gen anpil nèg pou rezon pèsonèl ki gen pwoblèm avè m, ki ka ap soulve nou kont mwen, ki ka ap fè nou rayi m. Men mesye batay map fè a se batay pa nou mesye. Paske m fè 14 an avè nou. M konn tout pwoblèm nou, m konn tout sa nap sibi. Mesye map goumen mesye. Pou nou gen bon jan asirans. M ap goumen, mesye, pou nou gen bon jan kay pou nou rete. M ap goumen, mesye, pou pitit nou ka al lekòl. Mesye, m ap goumen, m ap pale a polisye parèy mwen yo, frè dam mwen yo. Mesye o, m ap goumen, mesye, pou lè nou mouri, sa m ap di a nou konnen l. Lè nou mouri, yo bay fanmi nou 75 mil goud, 15 mil dola ayisyen, mesye. Yo bay fanmi nou kòb sa. Epi kisa yo fè mesye? Manman nou, sè nou, kouzin nou, madanm nou mesye. Nan mache dèyè ti kòb sa mesye. Yo kouche l. Aprè 3 mwa yo koupe chèk nou mesye. Sa map di yo la, nou konnen l. Polisye ki mouri yo, E ke yo pa konn sa fanmi yo ap sibi dèyè. Men nou menm nou vivan, nou wè polisye k mouri yo kisa fanmi yo ap sibi. Pa okipe moun k ap soulve nou kont mwen. Pa okipe moun k ap fè nou kwè ke m se enmi nou. M pa enmi nou, m pa t ap janm enmi nou. Ou wè, m ap remoutre l ankò. Men ni, lè m di l anpil moun pa kwè. Nou wè l? M tèlman renmen enstitisyon sa. M tèlman renmen nou men ni. M gon tatou polis nasyonal Dayiti sou mwen men ni. Wè, men tatou an. M tatouye polis nasyonal Dayiti sou mwen. Mesye nou konn kisa m viktim deja. Mesye polisye m yo, frè m yo mesye. Pran konsyans de nan ki eta nèg yo mete peyi a. E ke mwen vle nou konnen. Mwen menm ki fè pati de estrikti sa. Jodi a, se sistèm lan. Mwen menm, ki kote m ye jodi a? Mwen vle nou konnen se sistèm nan ki mennen m la. Se sistèm nan ki echwe m la pou rezon politik. Ankò yon fwa, m vle chak grenn polisye ki pral gad videyo sa konnen ke mwen renmen nou anpil. E m pa di l nan bouch non, mwen renmen chak grenn polisye avèk tout kè m. M pa nan polisye ki gen pwoblèm pèsonèl avè m. Paske nan ya pa renmen m, m pa renmen w. E gen yon pakèt polisye pwoblèm pèsonèl yo gen avè m. M ap pale de Polis Nasyonal Dayiti an jeneral, enstitisyon ke m fè 14 an, enstitisyon ke m pote nan kè m nan, enstitisyon ke m pote nan nanm mwen an. Mesye m renmen nou anpil. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, Barbecue. Mwen se pòt pawòl e prezidan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. M te vle fè ti videyo sa pou listwa e pou laverite, pou m te pale de dosye gaz la avèk dosye lapolis la. Antouka mesye, M ale e polis nasyonal dayiti anpil fòs anpil kouraj mesye m renmen nou anpil epi one love.